Hey, sa k gen la menm? Bòs mwen, nou poze, ou konnen. Sa k ap fèt la? Monchè, nèg la, nèg anfòm. A, m pa janm tande w menm, menn. Monchè, nou la fanmi, move lavi k ap maltrete nou. Bon, sa w lage m menn? Monchè, se pa fòt mwen non, frè m, move lavi. Sa k pase menm? Monchè, Chichine rakonte rèv li, zanmi m, ou p ap mache nan nwit. Sa k pase menm? Sa k pase menm? Monchè, frè m, madanm, pitit, tout la, nou pa gen anyen pou n ba yo, y ap vrèman ap soufri lakay, y ap kriye. Chache menm. Monchè, m kanpe la, gason, m p ap ba w manti. Se kanpe m kanpe pou m wè kote yon bon zanmi m ap soti, menm se yon djòb pou l ta tcheke mwen. Ah, monchè, menn, ah, monchè, menn, ou ta rele m, menn. Monchè, a kisa? Menm telefòn m pa gen, m pa bezwen di w. Ou konn sa k pase, menn? Monchè, menn, m t ap chache w lontan, papa. M rebon ankò, papa. Se vre? Kòman? Ah, monchè, menn. Oh! Yo, m fon kòb nan bòlèt la, papa. E pa ti kòb raz non, menn. Oh! M pase tou, monchè, m pase. Ah, monchè, menn, ou pa vin bay tèt ou pwoblèm, papa, menn. Ou wè sa m di w la? Li pa anpil non, papa, men m ap jere yon ti bagay, ou wè sa m di w la, ou achte yon bagay. M sove, bòs mwen. Ou wè sa m di w la, ou achte yon bagay. M sove. Bay timoun yo. Ou wè sa m di w la, menn? Oh! Kenbe sa nan men w, ou achte yon bagay bay timoun yo, tande, menn. N ap pale. Dakò.